Sa ki pase maten an, se bagay ki yon ti jan inesplikab ke moun pa ta sipoze rakonte. E pandan ke m ap di se bagay ki inesplikab la, e se bagay ki vrèman tris paske gen ensidan ki rive nan sa ki pase maten an. Gen yon ti patnè k ap travay andedan otèl la ki boule de la tèt o pye. Maten an, anviwon de 7 è, nou te leve, nou te gentan leve. Gen yon bagay ki eklate san ke pèsòn moun pa rann kont de sa ki eklate a. Anpil rimè t ap kouri ki ta fè konnen se yon bonbòn gaz ki eklate, e gen sa ki di se yon jeneratè ki konn mache andedan otèl la ki eklate. Se pa yonn nan bagay sa yo, sof ke nou kapab di se yon bagay ki inesplikab ke pèsòn pa ka rakonte. Nou pa ka pale de eksplozyon, pase lè ke se eksplozyon, se gwo dife ki fèt. Se pa eksplozyon, se yon bagay ki eklate andedan an, men yo pa rann kont de sa ki eklate andedan an. Sa vle di, si se yon bonbòn gaz ki te eklate, gwo dife t ap fèt. Si se jeneratè a ki te eklate tou, gwo dife t ap fèt. Sof ke maten an, anviwon de 7 è, nou tande bagay la eklate. Lè nou kouri al gade, nou wè tout vit otèl la blaye tout atè a, tout atè nan lari a. E gen yon ti patnè ki boule de la tèt o pye nan sa ki pase maten an. Men pa gen okenn dife vrèman nou wè k ap soti deyò. M panse si se yon dife ki te andedan an, e tout bagay t ap pran dife. Sa se san ti patnè a ki boule de la tèt o pye a, n ap montre w la. Lè ponpye parèt, pa gen okenn dife, pa gen dlo ki voye, pa gen okenn dife, sof ke nou kapab di se sèlman ti patnè a ki brile de la tèt o pye. Te gen yon dam ki t ap rele anmwey, ta sanble dam sa frape nan sa k fèt la, men li pa tèlman grav oubyen sezisman fè ke l ap rele anmwey konsa. E pou moun ki pral gade videyo a, se yon bagay nou kapab di ki yon ti jan inesplikab, se pa yon eksplozyon dife ki fèt pou moun ki t ap kouri bri ki fè konnen ke se yon bonbòn gaz ki eklate oudimwens jeneratè a ki eksploze, se pa sa, se pa bagay sa yo, sof ke yo rete konsa ke yo wè bagay la eklate. Mèt otèl la fè konnen ke li menm li te panse se tranbleman de tè, poutan se pa tranbleman de tè, se pa dife ki pran, sof ke bagay la eklate. Sa k pi inesplikab nan bagay sa k ap rakonte a, e ti patnè ki ap travay anndan an boule de la tèt o pye, se lopital yo kouri avè l. Men ke m panse nan dife ki brile ti patnè a andedan an te ka pran dife, otèl la, tout a otèl la te ka pran dife tou. E sa pa fèt, pa gen sa, sof ke misye brile de la tèt o pye. Sa vle di se yon bagay ki inesplikab, tout moun ap poze tèt yo kesyon, kòman sa fè rive? Kòman sa fè pase? Pase, e sa ki dwòl nan istwa a, tout vit an fè yo, tout vit yo kraze, vòltije nan tout a lari a. Tout vit yo kraze, e bagay ki sou vit yo tou, ki kenbe vit yo, tout kraze. Sof ke pa gen dife, pa gen anyen ki fèt pou ta di gen dife ki pran, pou ta di gen yon bagay ki eksploze. Anpil moun ap kouri bri ki yo ta fè konnen ke se yon bonbòn gaz ki eklate, se jeneratè. Lè ke mèt otèl la fè verifikasyon an, e pa gen anyen ki eklate. Anyen pa eklate. Men mwen menm, m te panse se sa, pase nou rete tou pre otèl la. Lè ke nou leve maten an, nou tande bagay la fè yon gwo bri. Bagay la fè yon gwo bri, gwo bri tankou se yon bagay ki eksploze. E mèt otèl la fè konnen ke menm li menm, li konnen se yon tranbleman de tè. Se pa tranbleman de tè, Se pa bonbòn gaz ki eksploze, se pa jeneratè ki eklate, sof ke yo wè, yo rete konsa, yo tande bagay la fè bri, epi tout vit nan kay la, tout efondre. Tout vit nan kay la efondre, menm fè yo ki te kenbe vit yo kase, yo tonbe atè. La a, se nan ri 24 B a nou ye, kote nou kapab di yon ensidan rive. Nou pral fè nou viv ti patnè a ki brile de la tèt o pye a, nou pral fè nou wè misye, e jan ke misye brile, yo te kouri lopital ansanm avè l. Vwala, zanmi entènot Lenò Info yo, nou la pou nou kapab fè w viv sa k ap pase andeyò peyi a e nan peyi a. Nou sot montre w ti patnè a ki lopital, ki poko ka jwenn swen, pase nou konnen lopital sa yo depi ke ou pa monte ansanm avèk kòb nan men w, ou p ap jwenn swen. Menm lè ou grav, ou p ap jwenn swen vrèman. Alòske se yon lopital leta. M panse leta la pou kapab ede sa ki nan bezwen, sa ki nan yon sitiyasyon ki grav. La a, se sèvis ponpye a ki la, ki vini. Genlè men mesye yo te panse se dife ki pran nan otèl la, ki eklate nan otèl la, oudimwens se jeneratè, se bonbòn gaz ki eklate nan otèl la, se pa sa, poutan se pa sa. Se yon bagay ki eklate, pèsòn moun pa rann kont de sa ki eklate a. Nou ka remake ti patnè a ke nou sot montre nou an, e tout kò misye brile, misye gen san sou li, se yonn nan rezon ki fè ke nou pa pran tout imaj misye pou YouTube pa bloke chanèl la. Nou sot montre nou tou san ke misye lage tout atè nan lakou ostèlri a, yo fè konnen ke, paske nou pa t gentan prezan, yo fè konnen ke misye soti nan fenèt la, li tonbe nan lakou ostèlri a, e ak tout kò l brile de la tèt o pye, yo kouri ansanm avè l. Ebyen, e nou konnen, Ayiti se toujou konsa, ou ka leve jodi a, ou pran yon bon nouvèl, e konsa tou ou ka leve demen se ve, ou pran yon nouvèl ki vrèman tris. Sa se yon bagay ki ineksplikab, ki vrèman tris, kote ke gen e moun ki viktim ladan. La se vit yo k atè a la, tout a vit yo ki atè a la ki kraze. E nou konnen jan de otèl sa yo, yo toujou fè bèl ti mòd nan yo, fè bèl ti vit nan yo, tout vit sa yo, tout nèt, tout efondre. Lari a, sa vle di si te gen moun ki t ap mache nan lari a prè otèl la, yo t ap blese. Oudimwens tou si te gen taksi moto, paske taksi moto toujou konn vin kanpe la pou lè moun yo soti andedan otèl yo, pou yo kapab fè lajan yo. Si nèg taksi moto yo te kanpe kote yo konn kanpe devan otèl la la tou, m panse san t ap koule maten an la. Bagay sa fèt anviwon de 7 è yo, nou rete konsa, paske mwen menm mwen te tou pre otèl la, nou rete konsa, nou tande bèy la fè bow! Li eklate. Verifye pa gen anyen kòmsi ki wè nan sa ki rele kouran, ki bay kouran, bagay ki sèvi a gaz ki eklate anyen, sof ke yo rete konsa, bagay la eklate. Ebyen nou menm nou la pou nou kapab fè nou viv sa k ap pase anviwon de peyi Dayiti e aleksteryè tou, andeyò peyi a. E ou menm ki pral gade videyo sa, n ap di w pataje l, abòne, se yonn nan fason ou kapab ede platfòm Lenò Enfo a avanse pou pi devan.